Perde la presión voy a aplicarte. ¿Qué tú harías si te digo mi fantasía contigo? Shit, man! Depi lò 2 jou m ap kanpe nan zòn nan la, m pa janm ka jwenn yon ti lady ap pase la. Genlè zòn isi a pa gen fanm, m pa konprann. Zòn isi a bèl kay bay sa yo. Epi, ou pa janm wè moun yo ap pase. Yo genlè pa sòti. Oh my God! M fè sòti m jodi a. Rèv la m fè ap reyalite kanmenm. Mezanmi, gad yon gèl k ap vini la, fò m ranje l. Tou kanpe mizik la yon fwa. Oh, bèl ti demwazèl, bonswa wi. Bonswa. Silteplè, ou ka fè m kado 2 minit nan tan w, silteplè? Ok. Konnen, m fèk wè w pase la, m di, fò m ka fè yon ti pale ansanm avè w, se vre m pa konnen ki kote w ap prale, men m ta renmen di w yon bagay, m pa konnen èske w prè pou w ka koute m bagay sa. Wi, ou mèt pale. Se vre? Wi. Ok, so, Ok, avan tou, ou anfòm? M anfòm, wi, gras a Dye. Dakò. Konnen, m fèk wè w, ou ka twouve sa vrèman ra, m awè di w sa m awè di w la, ou ka twouve sa vrèman biza, men se verite l ye. M ap di w sa san kit, san filozofi. Ou konnen m renmen w. Ah, e vre? Bon jodi a nou gentan renmen. So ou konnen lanmou se yon bagay lè lap antre nan ou li pa bezwen frape fò tou senp ti rega ka ou ka gentan tonbe amoure pou yon moun ou pa konn sa. Non. Epoutan m gen mennaj mwen. Non ale di gen mennaj la pa pwoblèm. So gen mennaj pa vle di yon moun pa ka renmen w pou sa. Epoutan mennaj mwen si tèlman jalou, si l wè m kanpe la Ah non wey non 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 si te pou jalou ou a m bezwen bay tèt ou pwoblèm paske mwen M pa gen okenn nèg, m pa pè kenn nèg. Ou konnen m konnen gen anpil nèg k ap bat kò a w, jan ou vini m ka resevwa w, m pa gen pwoblèm avèk sa. Epoutan mwen m pa ka kanpe. Non, non, ok, ban m di w yon bagay. Fè ti koute m silteplè, fè ti koute m. Ou konnen, ok, kòm ou di mennaj ou jalou, m pa vle pou li vin wè m kanpe ap pale ansanm avè w pou li ba w kou bay sa yo. Ou ka fè m kado nimewo telefòn ou silteplè? Non, m pa ka. Jis mete nimewo a pou mwen, sa yon ti bagay trè senp pou w prale. Shit, sa mwen la cheri? Oh, mennaj ou an sa baz? Oh my God, resan kòman sa ye? M pa kore menn, m pa kore. Poukisa la jwè poukisa? Afè madanm mwen m pa gen zanmi avèl menn. Non, m ka konprann, a di menm mwen tou si m te gen madanm m pa tap dakò pou nèg vin kole sou li non sans menn. Ale di, kisa w, kisa w. Cheri, sa misye tap di w la? M pa tap di anyen non bòdè. Ale di m wè ti demwazèl la ap mache funny. M gen sè tou menn, nan bay lajan machin pou l ale lakay menn. Ale di mwen l ap mache api yon pousyè bay sa yon solèy, konprann? Anben bay lajan fwa menn, bay lajan menn. Ya. Pa gen danje big la m ap fè sa wi, men ni baz. Avanse cheri. Mete w nan akote. Yo. Yo resan. Wè sa menn, banm sak nan mwen nan kwè. Telefòn nan. Non monchè, bon lajan m ta bay m fin bay li pou l ale monchè. An kòmsi w ba madanm mwen lajan pou pa banm telefòn nan yo. Banm sa menn. Oh my God, resan. Banm sa menn. Anben, pa gen danje men li wi, men li wi papa, men li. Men li wi boy. Cheri ann ale. Oh my God. Nan kisa m pran la mesye, men vakabon vini pran telefòn nan, li pran kòb an ankò mezanmi. Se lè nèg ap pran pòz jènjan a yo vre, se sa pou ki toujou rive nèg yo. Mesye lajan pa menm pou mwen non bondye. Cheri, ban m wè konbe kòb misye ba w la. Men kenbe pou mwen. Men cheri, ou pa ka konsa. Kòman m pa ka konsa? Apèn ou wè yon moun ap pale ansanm avè m, ou gentan rale zam sou li, ou pran telefòn li. An bon te byen renmen pou te ka kanpe ansanm avèk ti vakabon mouda chire a? Hein? Ti vakabon mouda chire sa yo, m ap fè yo respekte fanm moun.